Kiyès ou ye Show! Kiyès ou ye Show! Kiyès ou ye Show! Ok, e pou yon lòt fwa ankò, jodi a nan Kiyès ou ye Show, nou avèk yon gwo bout atis, gwo tonton atis, ke mwen menm mwen konnen l sou non Love. Èske w ka di kiyès ou ye? Bon, pou m kòmanse, mwen se Love. Mwen se yon atis ke ap eseye fè efò pou m wè si m te ka fè ti bagay jan w konn wè moun y ap fè sou YouTube yo. Bon, konnen. Non la sa se tout mwen menm. M pa ka esplike nou tout mwen menm nèt, paske l ap twò long si m ta pran esplike nou. Non, fò ta di gran piblik la kiyès ou ye. Èske se Love? Èske Love pa gen yon lòt non? Mwen menm m konnen w sou non Love. Ah, non pa m se Lovemy Joseph. Yo ban m yon ti surnom ki rele Love. Ki kote Love sòti? Love sòti Kafou. Ok, selibatè ou marye? Selibatè. Site non 3 lekòl ou te pase. Mère de la Sagesse, nan Dikini, lycée Dikini, e Foyer Montfort de Mariani. A ki laj ou te fè premye ti mennaj ou? A 15 ans. Izolan oubyen Wendyy? Wendyy. Kisa ou panse sou dènye mizik Wendyy lage nan dènye tan yo la? Bon, se yon bèl mizik e se yon bèl tèks osi. Mwen, m pa twò fanatik pase sa non, men m renmen tande mizik li yo. Yo vrèman bèl. De rapè ayisyen prefere w? Izolan, Fantom. Ok, konbyen peyi ou vizite deja? Argentine, Pérou. Ki pi gwo rimè ou tande sou do w? Bon, si se pou rimè, m tande yon pakèt rimè, men pi gwo rimè la yo di m se madivin. Ok, di nou yon mizik konpa ou raple w ou fè lanmou sou li deja. Ah, tèlman gen mizik konpa m fè lanmou sou yo, m pa ka, m pa raple m tout. Paske yo anpil, m pa ka di. Kòk oubyen koulèv? Kòk. Konbyen tan yon relasyon seksyèl ta dwe dire? 20 minit pou mwen menm. Ok, yon bagay ou pa ka fè, non, yon bagay ou pa ka pase yon semèn ou pa fè. Manje. Ok. Ki premye bagay ou fè lè w fèk leve nan kabann ou? Pran telefòn mwen, aprè m al nan douch. Ki labouyi ou pi renmen? Pòmdetè. Bout pantalon oubyen bout jip? Bout pantalon. Ki pi gwo kòb ou al pran labank deja? Yon 3000 reais. Dènye fwa ou te kriye, se te pou kisa? Pou yon manti yo te fè sou mwen. Chwazi yonn nan peyi sa yo pou ou rete, Ayiti ou Sendomeng? Ayiti. Yon konsèy pou tout jèn medam an Ayiti yo. Bon, mwen ta swete yo fè sa ki bon, pa koute moun, kòmsi moun k ap pale sou do w, k ap di w mal, k ap di mal de ou, paske sa yo p ap mennen w okenn kote, jis fokis sou sa w konnen ou vle fè a sèlman, epi ou ka rive pi devan. Yon bagay ou anvi fè, men ou pè fè l. Kisa m anvi fè, m pè fè? Bon, m pa gen anyen m anvi fè, m pè fè. Florence ou Blondedine? Blondedine. 3 bagay ou espere pou 2021 an. Marye, biznis, epi rès yo pou bat. You fwa 6. M pa konnen. Wòch ou zapatann? Zapatann. De aktris prefere w? Blondedy, Rutshelle. Ki pòz prefere w? Kan kabann. Ki aplikasyon ou plis renmen? Nan kisa pa egzanp? WhatsApp, TikTok, bagay konsa. WhatsApp. De chantè konpa ou plis tolere nan Haitian May la? Tèlman gen chantè konpa m tolere, m pa ka site non yo non paske m tolere tout. Kisa manman w reprezante nan lavi w? Bon, li se vi m, li se tout pou mwen. Ou bay manti deja? E poukisa? Wi, m bay manti. M pa bezwen di poukisa, men m bay manti. Èske ou madivin? Non. Ou patisipe nan krèy deja? Non. Ou fè bagay nan raje deja? Wi. Fè lanmou anndan kay oubyen fè lanmou nan douch? Les deux. Sa k fè Love poko marye? L ap tann toujou. Konbyen nèg ou gen nan vi w aktyèlman la? On sèl. Yon pwovèb kreyòl ou pi renmen? Bat chen an tann mèt li. Bat chen an tann mèt li. Ok. Èske ou renmen madivin? Non. Ba nou 3 kote yon fi plis renmen nan kò yo. Bon, pou mwen menm, m pa ka di yon fi, paske pou mwen menm m plis renmen bounda m. Anyen ankò. Ki dènye fwa ou fè sèks? Sa gen 4 jou. Ok. Ou fè lanmou avèk 2 gason deja? Si wi, e kòman ou te santi w? Bon, repons sa m pa ka reponn ou. Kisa ou renmen men ou pa ka fè l? Pa gen anyen m renmen pou m pa ka fè l. Ou twonpe mennaj ou deja? E konbyen fwa? Bon, m twonpe mennaj mwen wi, men se pa moun ki nan vi m nan la kounya. 3 kalite w ap chèche kay yon gason. Afeksyon, respè, e tandrès. Ok, kisa ki te rive w ou pa ta renmen rive w ankò? Kisa ki te rive m pa ta renmen rive m ankò? Non. Jiskaprezan m pa konnen. Nan tout sèn ou jwe, kiyès ou pi renmen? M renmen tout. A ki laj ou te gen premye ti mennaj ou? 15 ans. 15 ans. Ou manje chat deja? Wi. Kolonèl oubyen Olivier? Olivier. Si yo ta di w chwazi yonn nan atis sa yo pou fè yon ti bo pou li, Jeff 3 Wa, Roody Roodboy, Jousline, chwazi yonn nan yo. Roody Roodboy. Ok. Bay yon konsèy avèk tout manm MDH la. Bon, m ap di manm MDH lan pou kontinye fè sa l ap fè a, paske li bon pou nou anpil, li ka fè nou avanse plis ke sa, ke jan nou avanse a. Dènye fwa ou fè diskisyon avè mennaj ou, se te pou kisa? Pa vle m sòti. Dènye fwa ou te kriye, se te pou kisa? Pou yon manti, nou te ba l sou do, ba l fre. Ok. Èske ou konn non kameramann nan k ap filme w la a? Non. Si w ta bay yon konsèy, kisa li t ap ye? Pou l ban m non l. Si w ta gen pou jwe yon sèn, w ap chwazi yonn nan aktris sa yo. Widiana, Fednaelle? A Fednaelle. E poukisa? Paske se atis pa m, atis prefere m, m renmen wè l. Afè pa m. Konbyen nèg ou gen nan vi w? On sèl. Ok. Bon, se la m met on tèm nan show a. E èske w konnen nan ki show ou ye la? Mwen nan Kiyès ou ye show. Ok. Pou n fini, èske w ka bay yon dènye konsèy ansanm avèk man pwopozisyon ann Ayiti k ap kraze, k ap brize? M di yo sispann kraze, sispann brize, mete tèt nou ansanm pou nou ka avanse pi devan. Gen de kesyon w pa poze moun non tchou.